pa touche m. Aprè tout jou lekòl, m boule pou. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo. Ebyen nou vin avèk yon lòt videyo pou ou konsènan Kadilak. Nou konnen ke li te gentan pwomèt videyo l ap soti a 7 è, ebyen videyo a lage, nou pral fè yon reyaksyon sou videyo Kadilak la ki gentan ap bat rekò la. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, siw poko fè sa map envite w fè sa kounya e nap diw ke nimewo sa ke wap gade anlè a se nimewo pwomosyon, siw bezwen pwomosyon jis ekri nou sou whatsapp sou li nou disponib e pou kapab rantre nan kad pwomosyon menm jan avèk atis sa. Ice dog. Moute sou beat m kraze l plat. Bitch. Pull up sou trap tankou smoke. Drip, drip tankou low baby. Twòp level. Jan nou kapab wè l nan entwodiksyon an, s on bèl grenn videyo Kadilak fè. M pa konn si se paske l te konnen videyo l bèl anpil ki fè li te vini avèk challenge sa. E fenk talè a la li sot bay tout esplikasyon, tout detay nan yon live pou l di ke li pa nan bif a Wendyy, li pa nan diskisyon a Wendyy, men se pito Etchemay la, e si Etchemay la pran dife, oubyen si Etchemay la nan nivo sa, e se tout sa se pou mizik ayisyèn. Se pa yon kesyon de bif, ni se pa yon kesyon de challenge. Videyo mizik Engra, Bedjine avèk Kadilak se yon bèl videyo ki pote anpil mesaj pozitif ladan l, kote ke yo toulède yonn ap di lòt engra. Se yon bèl imaj, e chout yo byen pran, tou eksplisit, menm lè ke ou ta mute li, w ap konprann alèd de imaj la. Kisa ke l ye, se de jèn ki renmen, ki ap degaje yo, Kadilak li menm ap travay, ap fè ti taksi l. Epi Bedjine al lekòl, se konsa moun yo renmen, yo renmen, epi ou konnen Kadilak pa fè gwo travay. Voye Bedjine retounen lekòl pou kòb lekòl. Kadilak li menm al brase nan lari a, nan fè taksi li kwaze yon dam, e dam sa ke l kwaze a, se dam sa ki pral vin sponsò Kadilak. Selon sa imaj la oubyen sa videyo a moutre. E nan sponsò Kadilak dam sa pral ye a, li pral vin kapab vini avèk bezwen Bedjine, peye lekòl Bedjine, bay Bedjine kòb pou l met rad, tout bagay. Se konsa imaj la li menm ap moutre. E kote ke bagay la pral vin bèl, se yon lè ke Kadilak bay Bedjine fè yon foto pou li. Epi Bedjine pral vin dekouvri gen lè gen yon lòt moun ki ap jwe nan jwèt li a. Epi se la Bedjine kòmanse ap di Kadilak engra, tout bagay, tout bagay ap pale. Epi Kadilak tou vin ap esplike tou, ebyen menm jan w ap di m engra, se de menm pou ou menm tou, m sonje m te nan prizon pou anyen m pa t fè. Pou te lage m, se yon ti plezi ou te al bay avoka pou te lage m. Donk, si w ka di m engra, m ka di w engra tou. Paske mwen fè anpil sakrifis pou ou, menm jan ou menm ou fè anpil sakrifis pou mwen. Donk, se yon bèl videyo kote de jèn sa yo, yonn ap lite pou lòt, yonn ap lite pou kenbe relasyon lòt. E nan fen videyo a, kote bagay la pral vin pi bèl toujou a, Kadilak pral vin resevwa, aprè rekonsilyasyon yo, tout bagay fini, tout bagay close, Kadilak pral vin resevwa yon dènye mesaj kote dam nan di misye konsa, mwen te bezwen di w ke m ansent ti engra. Donk se la videyo a konplètman fini. E Kadilak avèk yon vizaj etone, pa ka jwenn mo pou l di. Epi videyo a la, nou kapab di, rive nan fen li. Donk se yon bèl istwa, se yon bèl story engra. E gen anpil moun la tou, ou pral wè ki di sa te rive yo, yo te konn viv sa, men kisa ap viv, men kijan bagay la ye. Donk, jan de videyo sa ap toujou rive sou anpil moun. E si w ta pran tan w al gade anba, w ap jwenn anpil moun k ap di sa se istwa pa yo, sa se koze pa yo li ye. E w ap jwenn anpil moun tou k ap di w sa e bagay ti jèn, paske ou konnen sè dènye tan se yon kesyon de dyaspora, se yon kesyon de relasyon, e pou pati tou sa. Donk, sa se yon reyalite ke Kadilak li menm chwazi ekri epi fè videyo avè l. Yon gran mèsi ki a ou menm ki abòne chanèl la. Pa bliye kòmante, pa bliye abòne, pataje videyo sa tout kote pou plis moun kapab wè l. Tchaw! Plede pouse kò l, m s on dyab an pèsòn, ou pral resi wè kote m pouse kò l. L ap pouse kò l epi l al bay dèyè l pou BMW. Ou pa jwe èt pa ki Wendyy ankò la pa gen BMW. Loko, loko, nèg yo crazy. Rale may, chaje junkie. Every day, nèg y ap smoke. Pouse lafimen la izin. Nèg yo fucking, nèg yo stupid. Psikopat.